M vin achte. Sa w vle? Twalèt. Twalèt? Wi. Yon bwat lèt? Twalèt m bezwen mesye. Ban m kòb la. Nou gen yon bagay isi a, vin achte nenpòt bagay, nenpòt kwa. Isi. Men. Mwen monnen. Pa gen monnen. W a pran monnen pita oubyen demen. Bon, dakò. Yo, m vin achte. Oh, yo sa may. Sa gen la baz? Apa nou boutik la boule monchè. Men rete? Sa gen la men? Kote nou pa gen pwoblèm. Monchè, kote m pase la men? Ou vin achte? Wi, m vin achte men on kredi m fè la men. On kredi men. Kredi? On kredi, m pa konnen sa w vle vann mwen men on kredi m fè la. Bon. Se pa bagay m renmen fè non, kòm ou menm ou sou katye a. M pa konnen si w menm jan a lòt yo, men kisa w vle? Monchè, de spageti m bezwen menm ak bouyi a menm, èske pa bon menm? De spageti? De spageti m bezwen, de spageti. Bagay grangou, grangou ap vann. Men, mèsi anpil wi frè m. Pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Ey, ey, di m pale w. Fè yon ti kanpe la. Kenbe sa yo konsa. Chak moun. Talè wi. Wè. M fè foto nou menm. Nou menm. Kòman foto m nan menm? Poukisa foto a? Nou menm jèn sou katye sa a, depi nou achte bagay moun kredi, nou pa janm renmen peye. M fè foto la, si w pa vin peye, m a lage l sou rezo sosyo yo. Anmwey baz, si se foto w mèt kite l baz. Paske m p ap peye l vre baz. Oh.